Talè ou fèk pale de pèsekisyon politik. Poutan, anpil moun mete ou ta gen bòn relasyon avèk yon seri de moun ki gen zam nan Latibonit, prensipalman nan zòn Kokorat 100. E kòman ou ka eksplike, èske te gen yon relasyon oubyen èske vrèman te gen yon rapò ant ou menm avèk mesye gang sa yo? Pa janm gen okenn relasyon, piske nèg ki te nan Kokorat la, li di nan radyo Blada, radyo ke nou konnen, ke li menm li pa konnen m. Li di ke li pa konnen m. Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke nèg sa yo, mwen pa janm konnen yo, ni de prè, ni de lwen. Dayè yo menm yo afime sa. Ok? Kòm kounye a yo te bezwen fè politik avè m, apre ou tande yon seri de lòt nèg k ap di, wi, yo te sesi, yo te sela. Men, premyè deklarasyon yo di yo pa konnen m. E kòm de fè, yo pa konnen m, paske se nou ki te mande tout nèg ki t ap vòlè Raboto, retire yo Raboto. Jodi a, èske se ou menm k ap ofri tèt ou pou w rezoud pwoblèm, pou w ede rezoud pwoblèm Latibonit lan, oubyen w ap ret tann yon apèl? Non. Mwen menm an jeneral, mwen ofri tèt mwen. M pa otorite. M pa otorite. E sitou nan kesyon sekirite. Fò ke, premyèman, sur le plan stratégique, yo rele w, ou elabore yon plan, epi aprè, ou mete l an egzèg sur le plan opérationnel. Donk mwen menm, j'attends. Ok, nou ka pale yon ti politik. Jodi an, nou konstate.